Maten an mwen leve, mwen tonbe sou pòs sa. Avi de rechèch nan bouda kiyès? Nan bouda Vitelòm. E sa k pi rèd la, yo ekri 10 milyon goud ak moun ki bay enfòmasyon ak lapolis pou mare sitwayen sa. Tout sa yo se teyat nou menm. Paske la, nou fè m konprann fòs bandi yo pi fò ke fòs lapolis. Tout sa yo se teyat. Paske lè yon rivyè ap koule, pa sèlman parèt nan mitan rivyè a pou nou sal mitan rivyè a, pou moun ki anba yo pa jwenn dlo pwòp. Se chèche tèt rivyè a pou nou sal tout rivyè a nèt. Se menm jan, nou konnen yon pakèt gwo otorite Ayiti ke Kanada, Etazini sanksyone k ap ranfòse gang nan peyi a. Lajistis pa janm di krik nan bagay sa, nèg sa yo sou pòs yo jiskaske manda yo fini. Nèg sa yo ap sikile Ayiti. E menm jan avèk bandi yo, Ayiti yo nan geto. Yo pa vwayaje. Se nan geto yo wi tout bagay yo vin jwenn yo. Zam, gwo zam, fann fwa k ap vin jwenn yo. E Ayiti yon ti pla men Ayiti ye. Tout jounen w ap gade yon nouvo videyo Vitelòm ki pran lari, l ap pale nan mikwo jounalis, l ap itilize telefòn. Si nou vle mare nèg sa yo, mete nou an kontak avèk konpayi telefòn ki Ayiti yo. La, m pa pou lapolis, m pa pou bandi. Men sof ke bon travay lapolis. Paske tout jounen mwen nan lari Ayiti, m pa konn ak kiyès m ap fwote, e si bandi pran m, lapolis pa ka pran m nan men yo. Nou konprann? La nou vle fè m konprann nou mete kòb deyò pou nou mare yon grenn nèg. Nou vle fè m konprann la fòs bandi yo pi fò ke fòs lapolis. Tout sa yo se teyat. Valè gwo otorite nou konnen Ayiti ki nan gang, k ap ranfòse gang nan peyi a. Nou pa ka mare yo? Mare nèg sa yo. Depi nou kòmanse mare gwo otorite yo, n ap wè gang nan kòmanse diminye nan peyi a paske se nèg sa yo k ap ranfòse gang nan peyi a. Ya mwen k di l, paske se nouvèl k ap ba li l. Nou wè Kanada ba li l, Etazini ba li l. Nou konprann? Mwen m pa pou bandi, m pa pou lapolis, sof ke m ap lage l jan l ye. Nou pa ka di n ap mete 10 milyon goud deyò pou nou mare yon grenn nèg. Pou nou mare yon grenn nèg, sa nou vle fè m konprann la?